Rete sou videyo sa. Jodi a mwen pral pale nou de plant sa ki se vetivè. Mwen pral di nou nan ki peyi yo kiltive l plis e ki atou li ka pote pou peyi Dayiti. Non pa m se Chrisler Vilcin. Si w renmen kontni ki pale de relijyon, agrikilti e istwa, pa ezite abòne a kont TikTok sa. E pase banm love la sou YouTube, klike sou pwofil TikTok mwen an, w ap wè logo YouTube mwen an, klike sou li, l ap mennen w tou dwat sou kont YouTube mwen an. Byen rapid n ap tounen nan sijè videyo a. Ayiti se premye peyi ekspòtatè mondyal vetivè. Se yon plant lwil li sèvi pou fè pafen. Yo kiltive plant sa prensipalman nan sid peyi a, men genyen l nan plizyè lòt depatman ankò. Plant sa se yon plant ki renmen peyi twopikal yo, se sa k fè w ap jwenn li nan peyi tankou Brezil, End, Endonezi, Madagaska. Vetivè a gen yon enpòtans ekonomik pou peyi Dayiti. Anpil plantè lokal konte sou kilti sa pou jwenn yon sous de revni. Nan depatman Sid sèlman 30 mil Ayisyen kiltive plant sa. Malgre ann Ayiti gen yon ekonomi fèb e yon pwodiksyon agrikòl ensifizan, chak ane Ayiti ekspòte anviwon 80 mil tòn lwil vetivè. Nan lane 2015, yon tòn lwil vetivè te konn vann 15 mil dola ameriken. Ayiti rete yon pwisans mondyal nan pwodiksyon lwil vetivè, e pwodiksyon ayisyen an satisfè 40 pousan nan demann mondyal la. Vetivè ayisyen an se meyè vetivè nan tout mond lan. Se te ribrik Ti koze sou agrikilti, mwen rive nan fen videyo a, pa ezite kite yon like si w te renmen l, kòmante, pataje, m ale n ap retwouve m nan yon lòt videyo.